Frères et sœurs, amis dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Nan lè sa a, nou antre sou rezo an pou nou kapab salye w nan non Senyè Jezi ki gen tout pouvwa a. Donk, kote ke nou pral antre sou rezo an pou nou esplike w kèlke choz, pou nou kapab pale w sou kisa ki yon gerizon. Donk, nou gen frè nou, zanmi nou, kòlèg nou, frè Sidrack Genier. E nou pral fè plas ansanm avèk li, li menm li va di w enpe de li menm. Se yon frè nou renmen anpil, kote ke nou kolabore nou ansanm nan tout aktivite legliz, nou toujou prè, konprann, nou toujou chèche de mwayen e nou toujou ap fè rechèch, ap chèche konnen un peu de la parole de Dieu. Donk, aswè a nou vini pou nou pale w sou la guérison. E nou pral di ou, nou pral detaye ba ou kisa ki yon gerizon, kisa la gerizon ye, èske w konprann? E kòman tou ou menm ou dwe rete an santifikasyon jis pou kapab jwenn la gerizon. Donk, n ap fè swit ansanm avèk sèvitè an, e li menm li va di w plis detay de li, e li trè byento ou pral tande l, se li menm ki pral detaye pou ou la guérison. Avèk ou, sèvitè, frè Sidrack. Amis de partout, amis des autres, que le Dieu de paix vous sanctifie e nan moman sa. Nou parèt, nou ka di pou la premyè fwa sou rezo sa, pou nou kapab pale avèk ou an lon e an laj de la guérison. Paske ni mwen, ni ou, nou geri deja. Donk, se frè ou, kòm sèvitè a deja di, se frè Sidrack Joseph Genier, nèg Kay Jakmèl, ki vle pale ansanm avèk ou, ki soti nan legliz Bethzatha de Kay Jakmèl, ki vle pale w de la guérison divine. Ke Bondye beni w. Bòn edisyon. Donk, li di ou ki kote l soti, se nèg lakay Jakmèl, li di w sa deja. Donk, li pral pale w sou la gerizon. Ou menm ki deja sou rezo an, nou swete w rete alekout e kote ke ou pral tande entèvyou sèvitè an sou la gerizon. E nou pral fè swit ansanm avèk li, ou menm rete tande. E frè, sèvitè, frè Sidrack, e kesyon ke mwen genyen pou ou, donk, paske nou gen anpil moun k ap swiv nou la, nou gen anpil moun k ap tande nou, e m kwè ke ou, m konnen ou prepare pou yo tou. Kisa ki gerizon an? Bon, en un mot, la guérison, c'est le fait de guérir. Lè yon moun te malad, pa egzanp, bon, nou ka pale aktyèlman de kowonaviris, ki se yon maladi ki bay anpil kè sote aktyèlman. Egzakteman. Kretyen ou pa, ou gen kè sote. Men nou kwè tou, an pasan n ap tou di w sa, kretyen ki byen fonde pa gen kè sote. W ap pran prekosyon, paske w konnen fòk ou pran prekosyon, men se pa paske ou pè. Byen, byen, byen. E kowonaviris, yon moun gen dwa genyen li, pa egzanp, ou te genyen li, epi pa yon mwayen, pa yon lòt, ou geri. Ya. Men, si n ta pran egzanp ankò, fyèv. Pa egzanp, fyèv. M swete nou tande, m swete nou tande byen. Fyèv. Ok, yon moun te gen yon fyèv, li gen dwa al lopital, oubyen li gen dwa pa al lopital tou. Lè li pran ti medikaman natirèl, epi li geri, li nan tout afè l. Egzakteman. Se byen. Se sa ki gerizon an. Bon, m kwè nou tande entèvyou sèvitè an. Sèvitè an fè konprann ke yon gerizon, se de fèt ke yon moun te gen yon malalèz kèlkonk, yon fyèv, ou m kapab di egzanp, maladi sa k ap ravaje nan lemond, epidemi sa ki se kowona. Donk, sa vle di, nèt fwa ke yon moun gen kowona, epi li antre nan medikaman nòmalman, e l ap swiv medikal, epi li vin arive twouve l nan eta nòmal li, sa vle di moun sa a li geri. Moun sa a li geri pa rapò de maladi an ke li t ap, ki t ap ravaje l lan. Men, m pral poze sèvitè a yon lòt kesyon sou la menm, sou gerizon. Sèvitè, kisa, ki kote yon vrè gerizon sòti? Ki kote yon vrè gerizon sòti? E nan Detewonòm, chapit 32, vèsè 39. Nan Detewonòm, chapit 32, vèsè 39, ou menm si w gen Bib, w ap swiv avèk nou. Ou kapab swiv ansanm avèk nou. Detewonòm 32, vèsè 29, vèsè 39, nou wè se la ke e gerizon soti. E vèsè sa a pale nou kiyès ki kapab fè gerizon. Egzakteman. Donk, yon moun ki kapab fè yon gerizon, moun sa a, li rele yon gerisè. Gerisè. Yon gerisè se yon moun ki a la mezi, a la wotè de fè yon gerizon. Egzakteman, sèvitè a di, yon vrè gerizon, sa vle di se yon moun, m kapab di se yon moun ki geri an, li rele gerisè. Moun ki geri an, li rele gerisè. Answit, sèvitè. Yon gerisè, nou jwenn nan Detewonòm, yo pale nou de yon gerisè iltim. Sètadi, yon gerisè ki pa genyen parèy. Kòm mwen te di w nan Detewonòm 32, vèsè 39, li di, Sachez donc que c'est moi qui suis Dieu, et qu'il n'y a point de Dieu. Et qu'il n'y a point de Dieu près de moi. Nou swiv avèk mwen. Je fais vivre et je fais mourir. Je blesse et je guéris. Et personne ne délivre de ma main. Donk, nou wè se sèl moun ki vrè gerisè a, li se Letènèl dèzame, le Dieu tout-puissant. Amen. Li di se pou nou konnen sa byen, se mwen menm ki Bondye. Pa gen lòt dye devan m. Pa gen lòt dye devan m. Pa gen lòt dye bò kote m. E se mwen ki fè viv, se mwen ki fè mouri. Se mwen ki blese, se mwen ki geri. Donk, la nou wè, gen yon sèl vrè gerisè ki rele Letènèl dèzame. Letènèl dèzame, se byen. Se pou rezon sa a m ap di, tout moun ki ap met nan tèt yo, mwen ka pran sesi, mwen ka pran sela, mwen ka fè sesi, mwen ka fè sela, ou gen dwa fè yo. Se byen. Paske ou gen volonte w. Ya, non, paske prekosyon an bon. Prekosyon an, li bon. Prekosyon paske. Men m konnen avan ou te konn pran prekosyon, ou te toujou konn lave men w. Fòk ou te toujou konn fè ijyèn. Ou te toujou konn fè ijyèn. Se byen, ya. Men jounen jodi a, m pa kwè se kowonaviris ki pral fè ou o dyapazon, tankou yo di nan domèn mizikal la, o dyapazon pou twouve, kòm ta di, yon jiwèt. Tout sa w fè, lave men, tout sa w fè, tout sa w fè, tout sa, tout ti vire lave men. Donk, m pa kwè se sa ki enpòtan. Se byen. E la, nan vèsè nou sot li a, nou wè, sèl moun ki kapab geri, se Letènèl. Letènèl dèzame. Se Letènèl dèzame. Se sa k fè li di, se li k ka blese, se li k ka geri. Si se Letènèl, si kowona vini la a, se pou fè lèzòm pran men yo, enben se menm Letènèl la, se li k ka geri. Se byen. Si pa egzanp, Se byen. Lè yo t ap pale w nan legliz la, lè yo t ap di w, pran prekosyon ak peche, paske lè n gade nan liv Jenèz la, nou wè ni maladi, ni lanmò, tout bagay sa yo vyen di peche. Di peche. Paske se akòz peche nou vin resevwa maladi, se akòz peche nou vin resevwa lanmò. Lè Bondye te di, te pase lòd la nan jaden Edenn, li te di ke si w manyen pye fwi sa a, w ap mouri, ebyen se pa yon sèl lanmò li ye. Li se lanmò, li se lanmò espirityèl, li se lanmò fizik, e se lanmò etènèl. Egzakteman. Ebyen, jounen jodi a, si kowona ka pran w nan nenpòt kondisyon, ebyen w ap resevwa toulè twa lanmò sa yo, ni lanmò fizik, ni lanmò espirityèl. E depi w te gentan, premye lanmò ou pran an ki fè kowonaviris la pi fasil touche w, se lanmò espirityèl la. Nou swiv avèk mwen wi mezanmi, nou swiv avèk mwen, si bèl deba sèvitè ap fè sou. Apot Pòl di sa, apot Pòl di gen moun ki panse y ap viv, men pou otan yo mouri deja. Sa k touye yo, se peche. Peche. Paske la, sa fè m konprann la nan jodi a, sa vle di, nèt fwa ke moun nan ap viv la, si li pa yon moun ki adapte l tout bon avèk Letènèl dèzame, si li pa yon moun ki pran desizyon pou l mache avèk Jezi, e ki ap chèche de mwayen pou l detwi peche, sa vle di se yon moun la, si m byen konprann, moun sa a mouri. Li mouri. Li mouri paske apot Pòl di, le salaire du péché, c'est la mort. C'est la mort. A pa sa? Donk, si salè la peche se lanmò, ebyen, jounen jodi a, ou te mouri deja. Si w te mouri deja, nenpòt epidemi ka pase, li pran w. Li pran w. Èske Bondye ka manti? Nou swiv avèk mwen. Bondye pa ka manti. Bondye pa ka manti. Ditou. Bon, èske la, kisa Labib ye? Èske Labib se la parole de Dieu? La parole de Dieu. Si Labib se la parole de Dieu, ebyen, nan Sòm 91, sa l di? Menm si ou ta wè 10 moun tonbe sou bò dwat ou, Ya. 10 moun tonbe sou lòt bò goch ou. Anyen p ap rive w. Ou pa, anyen p ap rive w. Ya, menm lè ke 1000 sou bò dwat, pi plis ke 10, wi. 10 000 sou bò goch, anyen p ap rive w. 10 000, wi, 10 000. Lè w konte pou rive sou 10, ou deja wè yon pakèt bagay. Egzakteman. Pou rive sou 10 000. Se yon pakèt bagay. Non. Se inakseptab, nou ka di nan mòd pa nou an. Se byen. Inakseptab. Se byen, se byen, se sa. Si 10 000 tonbe adwat ou, 10 000 tonbe agoch ou, ou pa bezwen pè, ou pa p atenn. Non, ou pa bezwen pè. Men de tes yeux seulement, tu regardes, tu verras et tu regarderas, tu verras. Destriksyon dè mechan. W ap wè kòman mechan yo ap tonbe. Se byen. La a, bon, sèvitè, kesyon m pral poze w, se yon kesyon kowona toujou. Èske lave men. Èske si kowona a menm vini pou yon moun ki nan peche, egzanp, egzanp yon moun k ap viv nan peche, ki deja tonbe nan peche e ki tande lapawòl, ki tande pale de Jezi, ki pa dakò repanti, si moun sa a, menm lè ke l t ap lave men l, èske sa ka enpeche l pa pran kowona a, si se pou sa kowona a vini, si l pa repanti? M pa raple m byen ki vèsè ki di sa, kote sa pale. E Letènèl pale, li di nan pawòl li. Zanmi m yo, nou swiv avèk mwen, si bèl pawòl, sèvitè ap debat ansanm avèk nou. Li di, M swete nou swiv mwen. Li di nan pawòl li. Sa enpòtan pou nanm nou. Si ou tande pawòl mwen jodi a, pa fè zòrèy ou di. Pa fè tèt di. Pa kenbe tèt avèk mwen. Pa kenbe tèt avèk mwen. Ya. Gon lòt kote l di ankò nan 2 Kwonik 7. 2 Kwonik 7. Vèsè 14. Ya. Si w gen Bib ou ka gade l ansanm avèk mwen. 2 Kwonik 7. Bib la prè. 2 Kwonik 7. Mezanmi sèvitè e sèvant, m swete nou swiv ansanm avèk nou paske sèvitè a pale nou sou lagerizon ki enpòtan pou nanm nou. Li enpòtan ni pou mwen ni pou ou, sa enpòtan paske a chak fwa n ap nouri nanm nou nan la pawòl de Dye, donk m kwè ke se yon se yon se yon frèch pou nou. 2 Kwonik. Nan 2 Kwonik 7, vèsè 14, men sa Letènèl di. Li di, Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, virgule, prie et cherche ma face, Et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux. Je lui pardonnerai son péché et je lui guéri, et je guérirai son pays. Parole de l'Éternel. Se Letènèl menm ki t ap pale ansanm avèk Moyiz ki te fè l ekri pawòl sa a. Si pèp sa a, si pèp sa a, Si pèp sa a k ap rele m nan, k ap priye nan pye m nan, li dakò pou l imilye l, pou l imilye l, pou l desann li, l ap priye, l ap chèche fas mwen. E fòk li detounen, si w wè l detounen de movèz zèv li yo, movèz konduit li yo, de gason a gason li yo, de fi k ap kouche avèk fi yo, de tout kalite mechanste k ap fèt nan e sou latè, ebyen m ap geri l. M ap egzose priyè l, sètadi m ap reponn priyè l yo. Nan syèl, pandan m chita nan syèl la, m ap reponn priyè l yo. M ap padone peche l yo e m ap geri peyi l. Se Letènèl ki pale. Wi. Èske m bezwen pè kowona? Non, ou pa kapab pè. Si sa di, si m se youn k ap chèche envoke, k ap envoke le non de Letènèl, si m se youn ki dakò pou m imilye m, pou m desann mwen. Non, ou pa. Si m se youn, si m se youn e ki ap priye, ki ap chèche lafas Bondye, k ap jene devan Bondye, k ap imilye m, ki desann mwen, èske kounye a m bezwen pè kowona? Non, ou pa ka pè. Paske ou soumèt ak lapawòl li. Si w pè kowona, konnen gon bagay ki manke. Gon bagay ki manke. Si w pè epidemi, konnen gon bagay ki manke. Paske se sa l di. Egzakteman. Se sa l di nan Sòm 91 la, nou ouvè. Wi, nan vèsè 5 a 6, si m pa twonpe m. Li di nou pa bezwen pè maladi k ap tonbe sou moun. K ap tonbe sou nou. Ya. Wè, se sa l di. Chèche l. Donk. Se byen, li l pou yo kapab tande. Trè enpòtan. Mezanmi, m swete nou swiv ansanm avèk nou. Se bagay serye, donk, ki enpòtan ni pou mwen, ni pou ou. Nan kreyòl la, si m te gen kreyòl la, e kreyòl la m t ap li. Li di, Celui qui demeure sur l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Nan vèsè 5, li vèsè 5 a 6 la, li 5 a 6 la. 5 a 6, 5 la di konsa. Non, ban m pran 4 la pito. Pran 4 la. Li di, men sa k rive wi. Il te couvrira de ses plumes. Ou, nou tout, gen anpil peyizan k ap tande nou la. Amèn. Se byen. Yo konprann lòske yon manman poul genyen pitit dèyè li, epi gen yon ènmi ki vini, enben kijan manman poul la li kouvri ti poul yo anba zèl li. Li kouvri yo anba zèl li. Menm si lapli ap tonbe, ti poul yo p ap mouye. P ap mouye. Yo p ap mouye. Enben, paske yo kache nan yo kache anba zèl ki bò? Anba zèl manman yo. Enben, se konsa nou kache anba zèl Bondye. Li di li kouvri nou anba plim li. Il trouve, et dit, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Li redi l ankò, anba zèl li nou kache. Li di, sa fidélité est un bouclier. Se yon bouk ki mare nou, se yon senti ki mare nou. Ya, ya, egzakteman. Hein? Se yon senti ki mare nou. Nan vèsè 5 la, kote w t ap di m nan, li di, Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit. Kèlkeswa sa k ap parèt pou ta fè w pè nan lannuit, ou pa bezwen pè, ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour. Donk, E pa sa? Wi, ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour. Nan vèsè 6 la, li di konsa, ni la peste. Nou konn sa ke yo te rele lapès. Lapès se te yon maladi ki te pi rèd ke kowona. Ok, sèvitè, se byen. Lè lòt nan tan, ekoute mwen, lontan lè moun yo te gen lapès nan peyi Izrayèl, ebyen se yon ti klòch yo te mete nan pye yo pou lòt moun pa pwoche pre yo. Se byen, se byen. Donk, depi y ap vini, ou tande ti klòch la k ap kling, k ap kling, k ap kling, ebyen tout moun ranje chemen bay moun sa pase. E moun sa nan zòn li te ye, pa t gen moun ki te pase la. Ebyen, m pa kwè l te pi, kowona pi move pase l. Pa genyen. Non, kowona pa pi move pase l. Ebyen, vèsè a kontinye pou l di, nan vèsè 6 la, ni la peste qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Sa ki pi rèd la, se nan vèsè 7 la, li di, que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Ou pa pè anyen. Vèsè 8 la di w, avec yeux seulement, de tes yeux seulement, tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. La a, si m byen konprann, atravè de pawòl sa a, m kwè ke si m mache selon pawòl sa a, e m mete pawòl sa a an pratik, èske m dwe pè pou bri maladi k ap ravaje nan mond lan? Si w wè w pè maladi kowona, ou mèt kontinye pè nèt. Paske konnen m deja fin, m deja pèdi. Ou mèt pè, paske nan liv Apokalips la, liv Apokalips la pale de, premyèman, de sèt sele. Ti liv la ki gen sèt so sou li. Li pale de sèt twonpèt, li pale de sèt flewo. Chak twonpèt ki pral sone apre Jezi Kris fin kase sèt sele yo, touswit ou wè se sèt twonpèt. Chak twonpèt ki sone, se sèt gode kalamite, se chak gode kalamite k ap tonbe. La a, si m byen konprann, kèlkeswa moun ki kite pwoblèm mond lan pote w ale, oubyen pwoblèm sa k ap ravaje nan mond lan la a pote w ale, sa vle di ou se yon moun Si w pè kowona, ou deja fini. Si Senyè a ta fè w gras kowona pa tou ale avè w, nan lòt k ap vini yo ou prale. Bon. Rezon, paske aprè, nan, se, sa yo se, la parole de Dieu di konsa, sa yo ti doulè avan akouchman. Exact. Lè akouchman, moun ki konn fè pitit yo, yo konn sa k genyen nan yon lè yon fi ap pote yon bebe epi l rive sou jou li pou l fè pitit. Selon Matye 24, wi, kèlke vèsè a kontinye. Kèlke vèsè a kontinye, Matye 24 fè nou konn sa. Li di sa yo se son de ti doulè avan akouchman. Se byen. Si kounye a la, ou gentan pè kowona ki parèt kounye a, ou mèt pè nèt ale. Paske se yon lè k ap avanse pou Jezi Kris vini, tout pwofesi ke ki te bay pou k ap montre w ke l'avènement de Jésus-Christ, tout ap akonpli. Men, la a, sèvitè, sa vin fè m konprann, si tout moun ki pè yo kòmsi se konesans yo manke. Mank de konesans. Ebyen, mank de konesans de la parole. Ki konsèy, ki grenn vèsè ou ka ba yo pou ankouraje yo atravè de feblès sa ki antre a? Kisa ou panse de Oze 4, Oze chapitre 4 vèsè 6? Se sa Lesenyè ap pale. Kisa ou panse de li? Non, li la, li la. Ou ka pale l. Ou kapab tande pou yo kapab tande. Oze chapitre 4, le vèsè 6. Le vèsè 6. Pase m santi se konesans moun sa yo manke. Ebyen, Oze chapitre 4 la, li di konsa, Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Connaissance. Egzakteman, se sa m vin panse. Li di, puisque tu as rejeté la connaissance, je te rejetterai. Et tu seras dépouillé de mon sacerdoce. Egzakteman. Il dit, puisque tu as oublié la loi de ton Dieu, eh ben, j'oublierai aussi tes enfants. Amèn. Ou tande? La, sa a se Letènèl k ap pale nan Oze a. Mwen kontan ou, Se Letènèl k ap pale nan Oze a. Mwen kontan ou rafrechi men vèsè sa. Ya. E yo toujou pale di pèp mwen ap mouri faute de connaissance. Faute de, Se sa sèlman yo konn enonse. Ya. Donk, men lòt bagay ki fò yo la tou, yo pa enonse yo. Ya. La, nan Oze 4 la, vèsè 6 la, ebyen, li di pèp mwen ap mouri faute de connaissance. Paske yo manke de konesans. Yo manke de konesans. Sa vle di la, sa demontre m, dapre sa k ap ravaje nan mond lan la, si yon moun kite l pote w ale, paske w pa gen lespri. Paske w pa gen lespri. Paske Bib la pale w. Paske Bib la pale w. Ya. La, li kontinye pou l di konsa, ebyen, si w manke konesans, ebyen, kisa k ap rive w, piske w manke konesans, ebyen, mwen menm, mwen rejete, ou rejete konesans mwen. Ya. Pa sa l di la? Ya, se sa. Li di, puisque tu as rejeté la connaissance, puisque ou rejete la konesans. Ou jete konesans Bondye ba ou a. La, mwen, l ap pale avèk yon pèp ki te deja tande la parole de Dieu. Yes, yon moun ki te tande lapawòl la, ki tonbe nan la dézobeyisans. Ki te tonbe nan la dézobeyisans. Se de menm pou nou menm jodi a, ke Labib di nou, tout sa ki gen pou rive, tout sa ke li prevwa nou pral rive. Ya. Ebyen, jounen jodi a, si ke bagay sa yo parèt devan nou, m pa wè rezon pou mwen menm pou pè, pou m pè. M pa ka pè. Si m pè, kisa l ye? M pa gen konesans. M pa ka pè. Se konesans mwen manke si m pè. Se wè pou m wè. Kòm mwen menm nan travay mwen travay, nou toujou itilize malkali a oubyen kachnen. Ya. Nou toujou itilize kachnen. Egzak. Si m nan travay mwen, m ap itilize kachnen. Pou pousyè. Paske pou pousyè. Ya. Men si m nan lari, m pa nan pousyè. Men èske kachnen an, an nou pot yon konsèy, m ta renmen w ban m yon detay de sa, m pa, ou konnen m pa fin twò gen tout ide yo, men m kwè w ka ban m yon ide de sa. Ki ide ou ka ban mwen ak yon moun ki mete yon kachnen ki dire plis ke 30 minit a 40 minit nan nen l? Non, li pa bon ditou. Paske, men sa m vin prevwa, de fèt ke moun nan ap ekspire, moun nan ap voye lè a nan kachnen an, e menm lè sa ankò, nen li ankò pral pèmèt lè sa antre andedan sèvo l. Èske l pa gen yon maladi ke l ka prevwa la? Gen moun ki mete kachnen an pa perèz. Gen moun ki mete kachnen an paske doktè mande pou li mete kachnen an. Sèvitè. Paske se de moun ki enfekte de maladi. Ou konnen ou se nèg fòme. Ou se nèg fòme. Lè w pale de perèz lan, mwen menm m vle konnen èske se pa pè l vle di toujou. Toujou pè monchè. Egzat, se byen. Paske ou konnen ou se nèg fòme, mo yo fò. Se blag w ap bay. Ya. Donk, fò fè moun yo ri. Non, se sa. Donk, se pa perèz moun yo mete, Se trè byen. Mete kachnen an. Gen de moun ki pa genyen maladi a, ki pa gen sentòm maladi a. Ok. Gen de moun se doktè ki mande l pou l mete kachnen an. Se trè byen. Ebyen, sèvitè, kòm. Men, tande, lè w mete kachnen an, ou fè yon bann tan avè l, ou fè yon tout jounen avèk li, ebyen la ankò, lòt semèn nan ou pral peye konsekans la. Se byen. Ou pral peye konsekans la paske ou pa t gen maladi a. E gen doktè, Nou swiv avèk mwen? Gen doktè ki mande pou moun yo pa mete kachnen san ke yo pa gen maladi a. Yo pa gen maladi an. Paske lè w mete l lan, m prevwa ke li kapab pèmèt ou, li ka eksite w yon maladi. Yon lòt maladi. Atravè de ekspirasyon k ap sòti ke ou menm ankò w ap repran lè a. Gen de pafwa, kachnen an mal ranje, li rann ou mal respire. Egzat. Tout pousyè ki te antre ladann nan, pa rapò ou manke respire, ou fè efò sou li, pousyè sa yo antre anndan w, kote y ale nan poumon y ale tou. E sa m vin prevwa, si maladi a, si se pa kachnen l t ap ravaje, m kwè ke yon moun t ap pran l pi rapid. Pi rapid, pi rapid. Men Paske pou mwen menm, lè nen w vid, lè a pase l ale, van nen w ka pouse l. Men si l vini l kache, l antre nan kachnen an la, kounye a li jwenn opòtinite pou l antre andedan sèvo w. Tankou nou ta ka di peyi ki se sous maladi a ki se Lachin. Lachin. Èske se moun yo pa mete kach nen? Yo mete kach nen. Men moun k ap pran nan pran kanmenm. Gran peyi tankou Etazini, Etazini, lòt kote, Itali, answit, yeah. Itali, kote gen anpil ka de mò. Yo pa mete kach nen? Yo mete yo. Yo mete kach nen, men moun ki pou mouri a l ap mouri kanmenm. L ap mouri kanmenm. Paske se yon pwomès. Moun ki pou pa mouri a, ki bò l dwe kache? Anba zèl Jezi. Anba zèl Bondye. Egzat. Anba zèl Bondye, Se sa la, tankou sèvitè a te di la nan Sòm 91. Selon Sòm 91. Men, sèvitè, ki konsèy ou ka pote pou yon moun ki pa t fè okenn, m kapab di, prekosyon, e ki te toujou tande lapawòl Bondye ki pa t swiv li, men ki vin branche l sou Sòm 91 jounen jodi an, men ki pa t kòmanse gen yon kwayans? Ki konsèy ou ka pote pou yo? Moun k ap tande nou la pou la premyè fwa, y ap tande konsèy pa nou an pou la premyè fwa, men yo te gen konsèy la deja, konsèy de la parole de Dieu. Jezi Kris t ap fè anons la lontan. Li t ap di, Vini jwenn mwen, ou menm ki fatige, ou menm ki chaje, m ap ba ou M ap ba ou repo. M ap ba ou lapè. M ap ba ou trankilite. Se sèl Kris ki ka bay moun lapè e latrankilite. Jodi a, si m p ap voye tèt mwen adwat, m p ap voye tèt mwen agoch, m p ap kouri, kè m p ap sote pou kowona, se paske m te genyen lapè anndan m deja. Jezi Kris di konsa, Je vous donne la, je vous laisse la paix, je vous donne la paix, ma paix. Si Jezi Kris ban m, li kite, lè l prale, l kite lapè pou mwen. Li ban m lapè. E l di l pa ban m lapè a tankou lemond bay li. Lemond pa ka bay lapè. Non, lemond pa ka bay lapè. Jodi a, jodi a, nou wè, nou wè, nou wè, sa gen anviwon 2 zan de sela, yon nèg k ap parèt sou rezo sosyo, sou YouTube, k ap di, donk se li menm ki premye minis pwofèt la. Donk sa di se gouvènman mondyal la ki monte. K ap travay. K ap travay. Pou l bay lapè. Bon men sa a vini l bay, li met lemonn nan boulvès, li pa ka mete lapè. Egzat. Imajine w. Nèg k ap òganize, tout bagay gentan planifye pou òganize, pou gouvènman mondyal la. Sa di yon sèl gouvènman inik. Sa di tout lòt peyi yo prale sèlman, yo pral itilize yo kòm gouvènè. Sèvitè. Donk pral gen yon gouvènè, yon gouvènman mondyal. Se byen. Men gouvènman mondyal la, ou vle fè sa paske ou vle mete lapè dan lemond. Tande, sèvitè. Men kounye a, ti kowonaviris, malgre envansyon nèg syantis yo, malgre avansman teknoloji, men sa ba yo pwoblèm. Ti kowona ba yo pwoblèm. Donk, kiyès li pa bay pwoblèm? Se sèl kretyen e vrè kretyen. Sèvitè, tande, si m konprann la a, donk, kòm lè a prale, men sa toujou e pouse m pou m di tout moun ke maladi kowona a bay pwoblèm, li branche sou Oze chapitre 4 vèsè 6 la. Wi, paske yo meprize la pawòl de Dye. Yo jete lapawòl la. Yo jete lapawòl Bondye, Bondye jete yo tou. Wi, kounye a, pandan Bondye jete yo, kisa yo vin gen la? Yo vin gen yon lespri kisa? Ou ka di wi, ou ka di sa wi. Ki lespri yo vin gen la? Yon lespri pè. Lespri perèz. Yo vin gen yon lespri timidite. Lespri perèz. Men, kèk, m bliye vèsè sa, kote Jezi Kris di l pa rele nou, li pa rele nou pou kòm yon espri de sèvitid. Ya, men li rele nou pou nou swiv li. Pou nou swiv li. Pou nou mache avèk li. Sa di ke Bondye n ap sèvi a, se pa yon Bondye pou nou pè. Non. Se yon Bondye pou nou gen krentif pou li, pou nou respekte li. Pou nou respekte l, men li pa di w pè l. Men se papa nou li ye. Se pa pè l, li p ap tiye w nenpòt ki jan. Se papa nou li ye. Ya. E Bondye, lòske w gen krentif pou Bondye, ebyen li menm, li di konsa depi w respekte li, sa l ye pou ou, li se yon papa pou ou, e ou menm, ou se yon pitit pou li. Egzat. Donk si m se pitit Bondye, si m se pitit Bondye, menm si se pa Jezi Kris, pa le mwayen de Jezi Kris, fò m aksepte Jezi Kris, ebyen m eritye tout sa Bondye genyen yo. Sa Bondye te ye yè a, se li l ye jodi a. Egzat. Li pa janm chanje. Li pa janm chanje. Kiyès ki chanje daprè ou menm? Ebyen m eritye, m eritye, m eritye nan wayòm li, m eritye nan pouvwa li, m eritye nan otorite l. La. Kisa l di? Bon, mwen menm, sa l di? Nan, nan, nan Mak 16, 17, 18, se liv sa a yo tire e nèg ki ap vini avèk nouvèl òd mondyal la. Nou swiv avèk nou wi. Nèg sa yo k ap vini avèk nouvèl òd mondyal la. Mesaj ki bon pou ou anpil. Yo elimine vèsè sa a nan Mak 16, vèsè 17, 18, 19, 20 an, yo retire l nan lapawòl la. Nan lapawòl la. Paske se la fòs de levanjil. Nan Mak 16 la, vèsè 17, kisa l di? Wè, kisa l di? Nan vèsè 17 la, li di, Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru en mon nom. Ceux qui auront cru en mon nom, ils chasseront les démons, ils parleront de nouvelles langues. Li di, Ils saisiront des serpents, et s'ils boivent quelque breuvage mortel, il ne leur fera point de mal. Ils imposeront les mains aux malades, les malades seront guéris. Guéri, yeah. Se sa l di. Men, kounye a, si l di konsa, moun ki kwè yo, si yo poze men yo sou malad la, malad la geri, vwala ke kounye a m pè malad la. Ou pa gen konesans. Vwala ke kounye a mwen pè malad la. Gon timoun, gon moun lakay mwen ki gen kowonaviris, mwen pè li, m kite kay la. M kite kay la pou sa. M gon vwazinay mwen ki gen kowonaviris, ou kite kay la. M oblije pè li paske m pè mwen menm, mwen menm mwen pè pou m pa enfekte tou. Ou jete pawòl la. Se paske ou jete, e sa lapawòl la di. Jezi Kris manti. E sa ou vle di? M jete pawòl la, m jete Jezi Kris. Mezanmi, nou koute wi. La se pa, la, kèlkeswa pridans ou ta di m fè, m kwè se pawòl la ou pa konnen. Se byen. Paske mwen menm kèlkeswa tip, yo pa di m e tèl maladi. Yo pa di m gon maladi. La Bib la pa di m konsa. Non, li pa mansyone maladi an. Li pa di m gon maladi k ap vini fò m pè l. Non. Li di m m ap mete men sou malad yo, malad yo ap geri. Ap geri. E menm si m ta pran yon sèpan, sèpan ta pike mwen, venen ki nan bouch li a p ap fè m anyen. Egzat. Menm si m ta bwè yon pwazon, pwazon an p ap fè m anyen. M ap rejete l. Men anote, note byen ke m p ap ka konnen. Pwazon an ladan l. Frè Sidrak te met yon pwazon pou mwen. Epi pou m manje l. Pou m ap seye Bondye. Si w ap eseye l, w ap. Pou m bwè pwazon an? Non. Non. Frè Sidrak ap ban m yon manje. Ebyen, la parole de Dieu fè m konnen fò m rann Senyè a aksyon de gras pou tout bagay. Ya. Ebyen, m di Senyè, mèsi pou manje sa a. Egzakteman. Ou te fè m gras, se mwen ki pral manje l kounye a. Egzakteman. Beni pou mwen. Epi, m manje pwazon, pwazon fè m pi gwo toujou. Se byen, sèvitè. Donk, mwen vrèman kontan. Bon, mezanmi, nou kapab remake si bèl deba sèvitè nou t ap fè sou sa ki rele lagerizon. Sèvitè a t ap pale w kote vrè gerizon an soti. Sa vle di vrè gerizon an, imedyatman nou konnen trè byen, vrè gerizon an soti, se lakay papa nou. Se la vrè gerizon an soti. Donk, pou ou menm k ap tande nou la, k ap swiv nou, al fèmen pou mwen. Pou ou menm. Donk, nou gade nou wè lè a prale, n ap kite sèvitè a ki pral remèsye ou menm ki t ap swiv nou, paske nou wè lè a ap fin ale sou nou. Nou kwè ke ankò w ap gen chans pou jwenn nou ankò demen si Dye ve, a menm lè an. Men se sa ke nou te prepare pou w nan lè sa. Nou swete ou menm gade videyo a, pran sans ou, pran tan w pou tande videyo a ki gen si bèl konsèy. N ap pase w a sèvitè a, l ap sèlman remèsye w pou ou menm ki t ap swiv nou. Nou swete w ke Bondye kontinye beni w, ke Bondye pèmèt ou konprann si bèl pawòl sa yo. Avèk ou, sèvitè. Ebyen, sèvitè m yo k ap koute mwen, sèvant k ap koute, sèvant Bondye yo, nou ankouraje w aksepte Kris. Si w aksepte Kris deja nan lavi w, ebyen fè Kris vin Kris pa w. E jounen jodi a, tout tanp kanp fèmen. Donk, si se nan tanp la ou te konn al priye, si w sèvitè ou te konn al tande, vwala ke ou pa ka, ou gentan kòmanse pa ka tande l. Men si w te gen Kris anndan ou, ebyen avèk Kris ki te anndan w lan, w ap kontinye sèvi Bondye. Lakay ou, w ap pran chan desperans ou, w ap pran Bib ou. Paske mesaje Senyè a di, pou kapab ede lòt moun yo, nan Jan 14 vèsè 12, li di, En vérité, en vérité, je vous le dis, celui qui croit en moi fera aussi les œuvres que je fais, et il en fera de plus grands, parce que je m'en vais au Père. Amen. Donk, se sa, ou menm ki te deja gen Kris nan ou, ou pa gen dwa pè. Se byen. Paske Senyè a, se sèlman tout sa l te fè a, li te fè l nan 3 zan sèlman. Se byen. Paske a 30 an li te kòmanse ministè li. Se byen, se byen. Donk ou menm ou fè 50, ou fè 60 an, 70 an, jounen jodi a se pa kowona pou pè, men se mete pou mete lapawòl, mete Kris, travay de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, afin que votre travail ne sera pas vain. Se byen. Ke Bondye beni w. Pase isit. Donk, nou tande, zanmi mwen, ou menm k ap tande mesaj sa a, m ta swete w, kèlkeswa mesaj sa a, li sou YouTube, li sou Facebook, l ap sou Twitter, l ap sou Instagram, kèlkeswa lè ke ou jwenn mesaj la, ou jwenn li maten, pataje l. Pataje l ak tout zanmi w, fè l rive pa tou lemond antye, jis pou lemond kapab konnen ki kote pou yo baze yo, ki kote le vrè gerizon soti, se anwo lakay Papa nou. Ebyen, se la nou kite w, nou swete w deja bòn sware avèk le Senyè Jezi. Se te frè w, zanmi w, se tout Estevil ki te sou stock lan ansanm avèk sèvitè w frè Sidrak Genier Joseph. Donk, trè byento n ap vini pou ou. M swete w pataje l, pataje l paske w renmen nou. Bondye beni w.